Hello mes amours, kòman nou ye? Byenvini sou chanèl la ankò yon fwa pou yon lòt videyo. It's Fritzline. So avan nou kòmanse videyo an, nou konnen deja m ap di nou pa bliye like, share, abòne avèk e pataje videyo a avèk yon fanmi, yon zanmi, konsa ke n ap jwenn notifikasyon lè videyo yo lage. E m ap toujou pran le tan pou mwen di mèsi avèk tout moun ki share, ki abòne, ki like. Se gras a nou ki fè chanèl la kote li ye jodi an. Videyo jodi an, nou pral pale de konfyans an swa. Yes. Confiance en soi. Comment d'avoir confiance en soi. E kèk bagay pou kapab fè pou evite e pou pa tonbe nan vye bagay, paske dèfwa lè w pa gen konfyans nan ou menm, ka fè w fè tenten, ka fè w fè de seri de vye bagay ke w pa ta sipoze fè, ke w pa ta dwe fè, paske w pa gen konfyans nan ou menm, e ou kite moun ki gen enfliyans sou ou, epi ou menm, de sa w ap gade de rezo sosyo, de sa w ap gade de entènèt lan, fè w al fè de seri de bagay ke ou pa gen posibilite pou fè yo. Ok, n ap kòmanse videyo an. So, mwen panse, pou moun kapab gen konfyans an swa, c'est d'abord, il faut d'abord avoir le respect de soi-même. Il faut d'abord avoir le respect pour toi-même. Ok, gen respè pou tèt ou, dabò, pou kapab fè, si w se yon moun ki manke konfyans an swa, ou ta vle gen konfyans an swa, premye bagay ki ta enpòtan pou fè, se delete rezo sosyo. Retire w sou Instagram, retire w sou YouTube, retire w sou TikTok, retire w sou Snapchat, retire w sou Facebook, retire w sou rezo sosyo. Li gen anpil, anpil enpak nan lavi nou. Rezo sosyo gen anpil enpak nan lavi nou, nan sa n ap fè, moun n ap swiv, de seri de moun ke nou pa menm konnen. Moun nan nenpòt lòt peyi nou pa menm konnen, n ap gade, n ap konpare vi nou avèk vi yo. Pandansetan ou menm ou chita sou kanape lakay ou, w ap kriye, w ap manje zong, paske w ap gade yon lòt k ap byen pase, pandansetan ou menm w ap mande Bondye, kisa m fè, poukisa mwen menm m pa ka byen pase konsa tou? Mais, est-ce que tu connais cette personne-là, qu'est-ce qu'elle fait dans la vie? Est-ce que tu connais sa vie? Ok, ça ne veut pas dire être maquillé, makiye, mete make-up, mete lashes, ou wè moun ap poste sou Instagram, poste sou TikTok. Ça veut dire que cette personne-là a une belle vie. Tu ne sais pas. Paske pa bliye, sa yo ba ou sou rezo sosyo an, se li ou pran. Sa mwen menm chita dèyè kamera a la, sa m ba ou, se li ou pran. Men apre, lè m fin filme videyo, est-ce que tu connais ma vie? Apre sa, èske w konnen sa m ap regle apre videyo an? Èske w konnen lè moun nan fin poste sou YouTube, sou TikTok, sou Instagram, or whatever, èske w konnen apre sa sa l regle? Non. Sa vle di ke mwen m panse yon moun ki gen yon pwoblèm de konfyans an swa, dabò li sipoze siprime tout rezo sosyo. Tout rezo sosyo. Paske rezo sosyo gen anpil enpak nan vi nou. Rezo sosyo gen anpil bagay li fè nan lavi nou. Paske nou gen de seri de moun n ap swiv, swadizan nou di se modèl nou, se modèl nou, men on ne connaît pas cette personne-là. Je suis tout à fait d'accord si quelqu'un me dit, oh, ou se modèl mwen, je suis tout à fait d'accord, paske moun nan wè kisa w fè nan kominote a, moun nan wè kisa w pote nan kominote a, moun nan wè kijan w ap travay di nan kominote a. Mais être modèle de quelqu'un que tu ne connais pas, ça c'est différent. Ou pa ka vle ou modèl yon moun, w ap swiv moun nan, ou di moun nan, oh, ou se modèl mwen, mais est-ce que tu connais la vie de cette personne-là que tu prends pour ta modèle? Èske w konnen vi moun sa ke ou pran pou modèl ou an? Moun nan li vann sa l vle devan kamera, li ba ou sa l vle devan kamera. Men dèyè kamera, èske w konnen moun sa? Non, ou pa konnen moun sa. Yon lòt bagay ankò. Evite zanmi avèk moun ki pa gen pozitivite, ki pa pozitif, ki toujou ap pwojte de seri de bagay negatif. De seri de moun ki toujou ap di w, t'es moche, wè, klèman t'es moche, ou gwo, t'es grosse, t'es mèg, ou bezwen manje, ou sanble moun ki pa jwenn manje. E sitou guys, e pa sèlman moun, pa bliye, nou grandi nan yon kominote ayisyèn oubyen nan yon kominote imigran, kote ke lakay nou, nou grandi avèk mank konfyans, nou grandi avèk e kesyon konfyans de swa, nou pa gen lakay nou paske li kòmanse depi antouraj lakay nou. Paran nou yo, dèfwa yo toujou ap pwoche de se de bagay ki negatif lakay nou. Yo toujou ap di nou, oh ou menm, ou p ap anyen. Ou p ap devni anyen nan vi w. Ou p ap soti anyen. Yon ti vakabon, yon ti bandi, yon ti bouzen. Yes, gen paran ayisyen ki pwojte sa yo nan vi nou depi nou ap grandi avè yo, toujou ap mete de seri de bagay negatif sou tèt nou. Sa vin fè ke nou pa gen konfyans lakay nou. Ok? Gen anpil paran ayisyen depi y ap pale a pitit yo, se konsa yo pale a pitit yo. Ou menm, ou menm, vye ou menm, sa w pral regle nan vi w? W ap devni yon bagay? W ap devni yon bagay. Dèfwa timoun nan konn menm fè efò pou l ale lekòl, pou l al nan inivèsite, pou l al aprann yon bagay. Paran an toujou ap joure l. Ou menm, kounye a la, sa k ta kite doktè pou ou? Sa k ta kite enfimyè pou ou? Sa k ta kite avoka pou ou? Vye ou menm. A, lè m mouri m a wè. Ou konprann? Sa vle di paran yo toujou pwojte de seri de bagay ki negatif lakay nou. So sa vin fè ke nou pa vrèman grandi avèk sa ki rele konfyans an swa, kòman pou nou gen konfyans lakay nou. Ok? So sa vin fè ke nou pa vrèman grandi avèk li, men an grandisan, an grandisan, m panse ke sa kapab vin fè nou genyen l. Malgre paran yo pale konsa avè yo, sa pa janm pwojte anyen nan vi yo, sa pa janm kite sa afekte yo. Ou konprann sa m di w? Paske dèfwa moun nan konn ba tèt li yon objektif, li konnen sa l vle, li konnen kote l vle rive, li gen konfyans lakay li. M ap ba w yon egzanp. N ap pale de konfyans an jeneral e n ap pale de fizik, de tout bagay, tout sa ki gen rapò avèk konfyans. Je vais te donner un exemple. Moi-même, auparavant, j'avais pas confiance en moi. Comme je dis physiquement, j'aime pas mes dentures. J'aime pas mes dentures. Et pourquoi je dis j'avais pas confiance en moi? C'est pas parce que je m'aimais pas. Se paske, dèfwa, mwen konn zanmi avèk yon moun, m ap ba w yon egzanp, m sonje m te zanmi avèk yon demwazèl, e ke li se te yon youtuber, nou te rankontre tout sa, epi, te gen yon pale anpil, bagay sa yo, epi, bon, yo te moute live pou yo pale sou non m, pou yo pale sou do m. Epi, à mon grand étonnement, premye bagay yo di, oh, Ti fi sa ki rele Fritzline nan, li tou pa gen dan nan dan l, li tou pa gen bèl danti, poukisa l pa al fikse dan l, poukisa l pa al ranje dan l, li tou manke dan, dan l tou gaye. Evite zanmi avèk jan de moun sa yo. Je vais vous dire pourquoi. Je suis tout à fait d'accord. J'aime pas mes dentures et que dan m gaye. Èske se mwen ki fè tèt mwen? Non. Èske se mwen ki kreye tèt mwen konsa? Non. Bondye kreye m konsa. Pa kont, gen yon grenn bagay mwen toujou di, depi m kòmanse m al wè doktè, bagay sa yo, m te toujou di, chak lè yon moun nan kont avè m, premye bagay pou l di, se de dan m li pale. Li pa ka pale de mwen ankò, paske li pa ka di anyen de mwen. M se yon moun ki vrèman smart, Bondye fè m smart, Bondye fè m se yon moun ki vrèman saj, Bondye fè m se yon moun ki vrèman renmen moun, ki vrèman apresye moun, ki konn moun. Bondye ban m yon kè pur, m toujou ede moun. Sa vle di moun nan pa ka di anyen de mwen ankò. Fizikman, li atake m fizikman, paske se la li ka atake m fizikman. Men, laissez-moi vous dire, ça m'a pas arrêté de faire ce que j'ai à faire. Ça m'a pas arrêté. Sa pa anpeche m pou m kontinye souri. Sa pa anpeche m pou m kontinye pale devan kamera avèk nou. Of course, j'aime pas mes dentures, mais j'ai confiance en moi. C'est ce qu'on appelle avoir confiance en soi. J'ai confiance en moi. E moun sa ki te di m sa, se paske moun nan li menm li pa gen konfyans nan tèt li. Li pwojte tout sa l pa renmen lakay li yo, of course. Li gen de seri de bagay. Pa gon moun k ap gon bagay yo pa renmen lakay yo. Depi yon moun ap pale w de fizik ou, l ap pale w de kò w, moun nan li menm tou li gen de seri de bagay li pa renmen lakay li. Ok? Li wè yo lakay li, li pa renmen yo lakay li tou, menm jan l wè yo lakay ou. Ok? So, lontan m te konn jene pou m fè videyo TikTok, pou m fè videyo, pou m pale. Nou te konn wè menm souri pou m souri, m toujou ap mete men m la. Paske m pa vle chenèt mwen genyen an la parèt. Ok? Men mentenan, mwen aprann viv, mwen aprann renmen tèt mwen, mwen gen konfyans en soi. Ça ne me dérange pas que vous voyez mes dentures, que, je sais pas moi, ça me dérange pas, ça ne me dérange pas. Je ne sais pas moi, sa pa deranje m nan anyen paske depi w aprann ou renmen tèt ou, ou aprann renmen tèt ou, ou aprann gen konfyans nan ou menm, konfyans nan ou menm, moun ka di sa yo vle de ou, ou p ap ebranle. Sa p ap fè m yon bagay. Kounye a si yon moun vin joure m sou YouTube pou l ap di m, oh, ou manke dan, ou dan w gaye, ou pa gen denture, est-ce que ça me dérange? Ça me dérange pas. Au contraire, ça me fait rire. Parce que voir qu'on est en 2023 et toujours il y a du monde comme ça qui existe. Comme, la vie est tellement courte, guys. La vie est tellement courte. On va tous mourir. Ke se swa w bèl, ke se swa w gen bèl denture, ke se swa w gen gwo dèyè, ke se swa w gen gwo tete, ke se swa ou pi bèl pase m, ou gen bèl po, men ta bèl po la, se tè a ou k pral manje l. Anba tè a l prale. Ok guys? So comme je vous dis, retire fanmi, zanmi nan antouraj nou, nou wè ki pa bon pou nou nan pwosesis la. Paske se yon pwosesis, lè w ap fè l, fòk ou pa gen moun ki ap pwojte vye bagay nan lavi w ditou. Fòk ou pa gen moun k ap trete w de tous les noms. Fòk ou pa gen moun k ap di w p ap janm reyisi nan vi w. Fòk ou pa gen moun k ap di w konsa ou pa ka fè sa, ou pa ka fè sa. Ke se swa se zanmi, ke se swa se fanmi, retire yo sou nou. Retire yo bò kote nou. Mwen konnen, gen moun k ap di, men se fanmi. Non, honey, depi w bezwen sante mantal ou, ou bezwen sante mantal ou, ou gon sakrifis pou fè, ou oblije fè l. Si se fanmi an pou retire sou ou, retire l. Si se zanmi sa ki pa bon pou ou nan antouraj ou, retire l. Li pa bon pou ou, retire l nan vi w pandan pwosesis lan. Ok? Pou kapab eseye ganye konfyans. Ok, m ap ba w egzanp. E, gen anpil moun ki toujou ap pran egzanp sou moun. Kòmsi moun nan chita la, l ap gade, oh mezanmi, entèl toujou ap vwayaje, entèl toujou ap... Non, est-ce que tu connais ce que ces gens-là ils font pour voyager? Èske w konnen kisa y ap regle nan vi an, kote yo jwenn lajan pou yo vwayaje? Tèlman w pa gen konfyans nan ou menm, w ap fè depresyon, ou depressed paske w ap gade lavi yon lòt moun, pandansetan lavi w, ou pa ka mennen jan de vi sa yo. Men èske w konnen moun nan kisa l ap fè nan vi an pou l mennen jan de vi sa yo? Èske w konnen moun nan se pa yon drug dealer l ye? Èske w konnen moun nan si se pa lajan sal l ap fè? Kisa w konnen de vi moun nan? Se sa k fè mwen di retire rezo sosyo. Paske toutotan w ap swiv lavi yon lòt moun, ou p ap janm ka gen konfyans an swa de ou menm. W ap swiv de sa yon moun poste sou YouTube, de sa yon moun poste sou TikTok, sou Instagram pou viv vi pa w. Men li pa fèt konsa. Paske moun nan li menm li vann ou sa li vle. Li gen dwa ale li lwe yon bèl Airbnb la, li di w li vizite, li di w se kay li l achte. M ba w yon egzanp. Pou l moutre w ke l ap byen pase. Li gen dwa ale, li ale nan nenpòt kay, li lwe nenpòt kay, li lwe nenpòt machin, li di w se machin li l achte. L ale nan nenpòt bèl kay, li di w se kay li l achte. Se yon egzanp m ba ou. Dèfwa moun nan pwojte yon bagay, ou pa gen prèv de sa moun nan pwojte an, pandansetan ou menm w ap kriye ke w pa ka mennen vi sa, men ou pa konnen konbyen fwa moun yo ap redi pou yo siviv. Moun nan gen dwa se redi, moun nan gen dwa gen nenpòt konbyen loan, konbyen lajan li prete pou l kapab fè sa l ap fè a. Gen moun m wè k ap plenyen, oh, e mwen menm, si nou wè m fè yon videyo, m pale de kò m, nou mèt konnen se jwe m ap jwe. M toujou ap di m pa renmen Bondye ban m, Bondye ban m tete, l pa ban m dèyè. Tout videyo sa yo se jis pou l fun, but mwen vrèman apresye tout sa mwen menm mwen gen lakay mwen. an 2023, mwen, m asepte jan m ye, gen moun k ap di w vin gwo vant ou gwo bounda w piti, lontan moun TikTok te konn ap rele m bouda plat. I do not care. I do not care. Parce que je m'apprends à m'aimer comme je suis. J'ai confiance en moi. Il faut avoir confiance en soi. Que ce soit t'es grosse, que ce soit t'es maigre, que ce soit ou gon défòmasyon lakay ou, il faut apprendre à s'aimer. Paske si w pa renmen tèt ou avan tou, kiyès k ap fè l pou ou? Pèsòn. Fòk ou renmen tèt ou avan tout bagay. Ok guys, renmen tèt ou. Nan, dèfwa l di, oh mezanmi, m ta byen renmen al fè yon BBL, but m pa gen lajan, epi gade entèl sot fè BBL, refè tout kò l. Men èske w konnen moun nan se pa prete l prete lajan sa pou l fè BBL la? Olye w ap plenyen de BBL, enskri nan gym. Ale nan gym. Pwojte yon lòt bagay nan vi w. Tu comprends? Ou pa, e pa, ou ok, si w pa gen lajan pou BBL, ou pa oblije al fè sakrifis lan pou BBL la. Avoir confiance en soi. Gen konfyans nan tèt ou. Di, you know what? Bon, m deside la. Ok, m plenyen twòp, m konnen m pa gen konfyans nan mwen menm, mwen pa renmen dan m. Je ale voir un dentiste. Mwen menm m fè konsiltasyon deja. M di nou sa, petèt avan 2023 a fini, nou gen dwa wè m parèt avèk yon nouvo sourire sou YouTube. Ou pa renmen dan w, fè yon konsiltasyon, al wè yon moun, konbyen, dayè gen plan pèyman ou kapab fè pou dan, pou dan, pou tout bagay. Fè yon plan pèyman objektif, se sa ki rele fikse yon objektif. Se pa sèlman di w pa renmen sa, ou pa renmen sa, ou pa gen konfyans, men ou kapab fikse yon objektif tou. Ok, j'ai pas d'argent pour aller faire mes ventres. Je vais aller au gym. Je vais acheter des thés. Je vais acheter des comprimés. Je vais faire quelque chose quand même. Ou konprann? M ap fè yon bagay kanmenm pou m eseye mete konfyans lan nan mwen, pou m eseye. M pa oblije swiv sa tout moun fè sou rezo sosyo an pou m egzakteman, pou m fè menm bagay lan. Kounye a la ou pral redi, ou pral pran yon loan, ou pral peye 15 mil, 20 mil dola pandan tout vi w, jis paske w te bezwen fè yon BBL, men tu ne peux pas. Ou pa ka peye BBL lan, ou pa oblije fòse fè tèt ou yon bagay ke w pa ka fè. Konprann sa m di w lan? Ou pa ka fòse tèt ou yon bagay ke w pa kab fè. Fè sa ou kapab fè. Retire zanmi, fanmi, rezo sosyo nan antouraj ou pou kapab gen konfyans an ou menm. Paske tout bagay sa yo ap anpeche w avanse. W ap wè sa moun poste, moun k ap byen viv, moun k ap byen pase. E poutan, petèt, e poutan, petèt ke moun sa yo p ap menm byen pase pase w. Yon lòt bagay ankò pou evite e pwojte vye bagay nan lavi w. M ap ba w egzanp, tankou gen moun ki toujou ap di, oh mezanmi, m gwo wi, gad gwosè m, m gwo, èske m ap janm jwenn yon gason renmen m, vye gwosè m sa, men gwosè vye vant mwen, men gwosè vye bout figi m. Evite pwojte bagay sa yo nan lavi w, paske bagay sa yo lè w ap pwojte negativite sa yo nan lavi w, anpil bon bagay p ap antre nan vi w, paske sa w pwojte sou tèt ou se li ki rive w vrèman. Yes! Yes! Sa w pwojte sou tèt ou se li ki rive w. Oh honey, olye w di sa, gade w nan miwa. You know what? I'm cute, I'm sexy, honey. I love my skin. M renmen po m, m renmen kò m, m renmen, you know, I love myself. M renmen tèt mwen, m renmen jan m ye an. Bondye kreye m konsa. M pa ka mouri. Gen anpil fwa, gen anpil moun ki pa gen konfyans nan yo, sa vin fè yo rive nan depresyon, sa vin fè yo rive nan swisid, sa vin fè yo rive, yes! Tout bagay sa yo. Yes! Ou mèg, gen moun k ap joure w mèg, ok! Chèche bagay ki gen kalori pou mete pwa. M pa di w pou rive nan yon nivo pou depase, but, yeah, ok! Olye moun nan ap dekouraje w, men ou menm w ap ankouraje tèt ou. Pa gade tèt ou tankou se yon loser, tankou moun nan ap di w loser, w panse ou se yon loser vre. No, you're not. You are not, honey. Ou pa yon loser. Pwojte de sèl bagay ki pozitif lakay ou. Kounye a next time moun nan rive sou mwen, menm kounye a la lè yon moun rive sou mwen sou TikTok li di m, Don Raye. Well, thank you. Merci. Je m'aime, je m'accepte comme ça et je vis comme ça. Se pa di l epi apre sa lè w fin reponn repons lan ou al kriye non. Non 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 non. Di l paske ou aksepte tèt ou. Di l paske ou renmen tèt ou. Di l paske ou pa gen anyen nan sa moun nan di an ki deranje w. Oh, gad gwosè l, men gwosè boul vant li. I do not care. I love myself like that. I am. I love myself. M renmen kò m. I love my body. I love everything. Bondye ki kreye m konsa. So, si yon moun pa ka asepte pou l viv avè m, pou l asepte m konsa, too bad. M pa ka fè anyen. Paske mwen renmen tèt mwen jan l ye an, Bondye kreye m jan l ye an. Mwen menm mwen di se 3 pwen sa yo, si nou ta fè yo, m panse l ap ede nou anpil. Siprime rezo sosyo, siprime tout bagay n ap gade pou pwojte, konprann, ki pa pwojte bon bagay lakay nou. Retire zanmi, fanmi nan antouraj ou ki pa pote bon bagay lakay ou, ki toujou ap pote bagay negatif, ki pa pote bagay pozitif, ok? Nan pwosesis lan, kenbe kontak avèk de seri de moun ou wè enèji ou match avè yo, de seri de moun k ap push ou, de seri de moun k ap di w, yes honey, I got you, yes, you can do it, you can do that, yes, you know, moun ki vrèman vle ede w nan pwosesis lan. Se moun sa yo pou kenbe nan pwosesis lan. Epi yon lòt bagay ankò, mwen konnen sitou TikTok. Evite gade vye videyo, vye videyo ki pa, vye nouvèl. Tankou nouvèl, se yon bagay ki vrèman strese lavi moun anpil. Donk ou gen dwa pase sou TikTok lan, ou pa anvi gade sa, li pa pwojte yon bagay nan lavi w, yon bagay ki bon, jis kontinye. Pa gade l. Yes. Yon lòt bagay ankò. Toujou panse pozitif. Olye w ap, m ap ba w egzanp. E, ou nan yon travay, kote ke ou gen ofis ou, epi moun yo twouve w twò, moun yo twouve ke ou twò smart pou yo, yo deside yo fire w. Yo di yo retire w nan djòb la. Olye pou al kriye, oh, I do not deserve that, m pa t merite l vre, m pa smart enough pou djòb la, olye w al kriye. Mete vye bagay negativite nan vi w, non. Do you know what? Thank you. It's time for me to start my own business. Ok? Olye w al kriye, e panse fè moun yo, le fè ke moun yo di ke ou pa smart, but ou menm nan ou menm ou konnen w smart. Nan ou menm ou konnen w se yon moun ki gen konfyans an swa. Pa gade sa yo di w lan, pa kite sa yo di w lan pwojte sou ou. Okontrè, di, you know what? It's ok. Se lè pou mwen menm pou m kòmanse biznis pa m. Pran l pou fè yon bagay pozitif, pa pran l pou mete yon bagay negatif. Konprann? Yon lòt egzanp. Yo voye w, ou leve ou di, ah, you know what? Jodi an la, ah, mwen m pa santi m ka al nan vye tenten travay sa non mwen. M pa ka al nan vye tenten travay sa, mwen t kouche nan kabann mwen. This is how I feel sometimes. But, pran l yon bon kote pozitif. Di, you know what? Yeah, fòk m leve pou m al travay. Paske m gen pwojè. Epi, lè w pase nan lari an, ou wè kantite homeless, kantite moun ki pa ka manje, ou di, oh my God, yes. Sa se yon rezon pou lite, pou kontinye travay. Defwa, se pa paske w vle travay pou moun oubyen w vle travay, but ou oblije. W ap gade, ou di, kèt, gade kantite moun ki pa gen kote pou yo dòmi deyò an. Yo nan snow an la. Li fè, aktyèlman la, mwen menm deyò an la, m kwè l fè nenpòt minus e mwens 20 konbyen. Defwa m konn soti deyò a, m wè moun a timoun, m wè moun a granmoun k ap tranble deyò a, yo pa gen kote. Epi ou menm, ou jwenn Bondye fè w ap dòmi nan yon kay. Mwen menm m nan yon kay la pou kont mwen, m gen nenpòt, m gen chanm disponib pou si moun vle vin vizite m pou yo dòmi. M gen nenpòt 2 chanm lakay mwen, m dòmi nan yon sèl chanm, m pa menm dòmi nan lòt chanm nan. So sa se yon opòtinite pou di, mwen menm mwen ka dòmi nan yon kay ki gen 3 chanm, 4 chanm, bèl 5 chanm, 6 chanm, but gen moun deyò an ki pa genyen l. Sa vle di ke ou pa ka kite nenpòt bagay negatif antre nan lavi w. Toujou panse pozitif, toujou panse lè w fè nenpòt bagay, men poukisa w fè l? Bondye fè w gras, li fè w gen kote w ap dòmi, li fè w gen tout bèl bagay lakay ou, epi gen moun deyò an ki pa ka genyen l. Li se yon gras, se pa paske w pi bon pase moun nan, men se yon gras. Gade tout bagay, toujou panse pozitif, ok? Toujou panse pozitif. L ap bon pou nou anpil, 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 guys. Paske sa w pwojte an, se li menm ou resevwa. Mwen menm mwen di nou sa, 3 bagay sa yo se yo ki pi enpòtan si w se yon moun ki bezwen gen konfyans nan ou menm. Retire kò w sou rezo sosyo, retire vye zanmi, zanmi ki p ap pote anyen nan lavi w, zanmi kòmsi ki ap pote bagay negatif nan vi w, kòmsi ki toujou ap di w p ap janm anyen, menm jan avèk fanmi, ou p ap janm anyen, ou gwo, ou pa sanble anyen, ou sesi ou sela, moun ki pa kòmsi pwojte bon bagay, retire yo nan vi nou, konsa n ap avanse. Ok mes amours, so m swete videyo sa, nou renmen l, nou apresye l, jodi a m te vle pran le tan, m te vle pran le swen pou m te pale de sa avèk nou, de konfyans an swa, kòman 3 bagay ou kapab fè pou gen konfyans an swa. Lè w bezwen gen konfyans an swa, 3 bagay sa yo fòk ou oblije retire nan lavi w. Tout sa gen rapò avèk rezo sosyo, zanmi, fanmi. Koupe tout moun sa yo. Koupe yo nan lavi nou. W ap wè. Kounye a la w ap tounen sou rezo sosyo. Ok. Entèl gen bèl mekòp, bèl rad, ok. Instagram li bèl, YouTube li bèl, TikTok li bèl. Wè, ben. Ok. Tout, je peux faire aussi. M kapab fè l osi, ok. Il faut juste travailler. Travailler. Epi, dèfwa, sa ki pi enpòtan nan vi an, se La sante. La sante wi guys. Mwen menm m pap kouri pou m kouri pou m fè foli. Oh, entèl achte yon bèl kay. Oh my God. Bon, ban m kouri, m al fè yon prè pou mwen si m al achte bèl kay pou m fè YouTube wè, Instagram wè ke m gon bèl kay. Non. Non, honey. Non. Travay dur de preferans. Travay dur pou kapab reyalize rèv ou. Se pa menm pou fè rezo sosyo wè non, men pou reyalize rèv ou, pou reyalize sa w genyen bezwen. Se pa sou sa moun genyen pou n ap gade pou nou genyen l tou. Se pa sou sa moun genyen, fòk nou pa envieuse. Fòk nou pa envieuse. Depi w se yon moun ki envieuse, ou se yon moun ki toujou bezwen, ki toujou bezwen fè sa entèl fè, wè sa entèl fè, li pa bon pou ou. Ou pral vòlè. Anyways, m pa vle depase sijè an paske n ap pale de konfyans an swa. But, yes. Ok guys? So, m swete videyo sa, ou pral renmen l, ou pral pataje l avèk yon fanmi, yon zanmi, e m panse m ap pote plis videyo nan kontèks sa pou nou. N ap wè nan yon next video. Bye! It's Fritzline! Je vous aime. On se voit dans une autre vidéo.